Kòman yon machin frennen? Ann al gade. Lè w ap frennen yon machin, w ap pouse pye w, pouse pye w, pouse pye w, kòman l fè frennen? Ou genyen disk lan. Pa bliye ou gen yon sirkwi nòmal. M pa bay sirkwi a nòmal, m sonje mwen genyen videyo sa sou chanèl la. Men, briyèvman m ap eksplike nou. Ou genyen men piston w la, kalipè la. Ok. Kounye a la ou gen disk la. Lòske piston an li menm ou peze pedal lan, li sòti. Li se yon pyès ki mobil, ok, antre sòti l fè. Mentnan li peze sapat yo, presyone disk lan pou machin lan frennen. Nou pral wè trè fasil la ou genyen sapat yo ki se pastiyè yo, ou mete l. Epi kounye la, nou pral mete kalipè la. N ap vise. Ok. Lòske ou peze pedal la, epi pedal la, pa rapò avèk likid la, li fè fòs sou sapat la, sapat la peze disk la, machin ou frennen. Abòne, pataje.